E la n bat nèg yo, Ti John pitit gason m kite m lage. E la nou pral lage, e la nou pral lage. E pi gwo dosye k ap mennen se dosye, pi gwo dosye k ap mennen se dosye Doc G. E nou gen dosye Doc G, lè w pran Doc G nan nivo Doc G ye la, kounye a pou Doc G ap chache fanm, kounye a pou Doc G ap chache fanm, se sou flev, bon flev nèg Pòdepè, flev zewo nan fanm, men kòmsi si w ba flev presyon, menm fanm, menm fanm flev pap ka ekri, kounye a la se Doc G, pou nèg yo. Nèg yo tèlman salòp, lè w pran ti vakabon sa yo, nèg yo vin isi avèk yon viza nan men yo e mache pran malerèz. Lè w pran nèg tankou Doc G k ap pran tout pwoblèm sa jounen jodi a la, e nou gen voice note misye m pral fè nou tande ti vakabon sa, tankou Doc G, se yon ti vakabon k ap plenyen pou malerèz, nèg sa yo ap vin nan peyi a la, nèg yo pa vle travay, yo pa vle regle anyen. Lè w pran nèg tankou Doc G. Kounye a la w ap chache fanm, ou prale sou Doktè Love, pandan Flev zewo nan fanm. Pandan Flev se yon mawozo, kounye a ou pral nan cho, kounye a ou pral nan cho Flev, ou pral chache fanm. Oh, mesye, mesye, si n ap pran sa moun, ann kanpe pou n ap pran sa moun. Kounye a la pou yon nèg ap chache fanm, ou pral dèyè fanm nan cho Flev. Epi Flev zewo nan fanm. Kisa Flev konn nan fanm? Si w ba Flev presyon, l ap fè 12 fot nan fanm wi. Bon kounye a la, lè w nèg tankou Doc G, nou tande, m pa konn si Doc G fimen krak, nèg yo ka nan krak tou. Paske gen eksperyans ou fè. Lè w nèg tankou Doc G, ki fè Rock-Fam, jounen jodi a k ap mande moun ki nan tout sitiyasyon sa la, moun ap imilye misye, moun ap kòmsi, kounye a pou w ap gade Doc G jounen jodi a la, ki nan imilyasyon. Oh wi, m bezwen moun pou m viv. Mesye, èske se la fin du monde? Ann kanpe pou n di wi se la fin du monde paske nèg sa yo, pou dat nèg sa yo gen viza, nèg yo pa janm konn bon fanm. Ay nèg sa yo se pandan yo ki malerèz nan Miami yo panse se fanm e kouri fè pitit. Mesye, nou pwouve m nou se grapyay n ap pran grapyay. Ebyen se m trè serye la nan sa m pral di a la, e pa bliye e pa bliye jodi a la 6 24, e pa bliye jodi a la se samdi. E samdi, e tande, m pral fè yon gwo pwen pase la. M konnen gen anpil moun ki pral fache. M konnen gen anpil moun tou ki pral kontan. E ann bat bravo pou Blondy e pou Blondedy Ferdinand. Mwen menm m chwazi fè sa, m ap bat bravo pou Blondedy Ferdinand. M pa la m denigre l sèlman lè l fè tenten. Men lè l fè yon bèl bagay tou, fò m kanpe m di Blondedy Ferdinand, yon moun k al envesti an Ayiti, yon moun tankou Blondedy, ann bat bravo pou li. Menm si l gen tout defo, m konn tout defo l yo. Li pa konn chante podyab e mete bounda nan mouda l, sa vle di dosye sa yo m ap vin avè yo nan Dimanch Zen. Men ann bat bravo pou Blondedy Ferdinand ki fè yon gwo pa. Tande byen, m pa vin la, m pa vin la pou m voye moute sèlman, pou m ap vin anmède l plen mouda l sèlman, men lè l fè sa k bon tou, fòk mwen di Blondedy fè sa k bon. Mwen m se yon gason, m se yon gran nèg. Aye moun sa yo m pa egri de yo. Tande byen sa m pral di a la, m pa egri de Blondedy. Ki fè m pale de Blondedy, e paske l nan biznis mwen, li nan etchèmay mwen, li nan biznis mwen, nou klè. Lè w pran moun tankou Blondedy, pandan n Ayiti tèt anba, li chwazi, li chwazi al envesti nan peyi a, ann bat bravo pou li. Mwen menm m ap bat bravo pou Blondedy Ferdinand. E mwen k ap pale, Jimmy Danger. Nou mèt kopye l, nou mèt voye l tout kote. La depi l bon fò m di l bon. Depi yon moun chwazi envesti nan peyi sa la, jan Ayiti ye la, ann bat bravo pou li. Li ka, li kòmsi, li ka se yon granmoun kannay, li ka renmen ti jèn gason, sa m renmen avè l. Paske dosye sa yo, se dosye m pral pale nan Dimanch Zen. Men, lè moun fè sa k bon, fò kòmsi, fòk ou gen kè pou di, Blondedy fè sa k bon. Lè w gon moun tankou Blondedy ki chwazi envesti kòb li nan peyi sa a, pandan gen kidnaping, pandan yon peyi pa bon, pandan l ap bay 6 a 7 moun djòb. E pa bliye 6 a 7 moun djòb sa l ap bay djòb la la, gen nenpòt 12 a 13 moun k ap manje. Tande byen, mwen m pa vin fè l, m pa nan pèsonèl. M pa nan fè l pèsonèl. M pa gen ni avèk ni Blondedy, ni Florence. M pa gen anyen avèk medam sa yo. Men m gon grenn pwoblèm, depi yo pèfòme, yo pa fè anyen, m ap vin la m di l. Se yon cho m gen. Men ann bat bravo pou Blondedy. M pa vin la m denigre l sèlman, lè l ap mal chante l ap detone. Non. Men lè l fè sa k bon, fò m ka kanpe pou m di Blondedy, m aplodi w, m ba w respè kòm yon moun ki al envesti nan peyi sa, yon peyi tèt anba, ou pa konn kote w pral fè kòb la, ou pa konn kiyès ki ka kidnape w, men guys, ann bat bravo pou Blondedy Ferdinand. E pa lè l voye tenten sèlman pou n ap sakrifye. Mwen m pa, tande byen, mwen m se cho m fè. Oryè se cho biznis lan, nou fè cho. M pa gen anyen pèsonèl avèk ankenn moun. Si moun panse wi Jimmy danjere, non m pa rayi ankenn moun, m se yon gran nèg. M se yon nèg k ap byen viv. M pa gen anyen pèsonèl avèk Blondedy, ni Florence, ni Rutshelle, tout fanm k ap mennen, ni Darline Desca, ti boul di sa, m pral tape l talè konsa, m pa gen anyen avèk ti boul di a. A di Blondedy, ann bat bravo pou Blondedy, ki kòmsi ki kreye gwosè biznis sa an Ayiti. Ou mèt rayi l ou pa renmen l, li fè yon bèl biznis an Ayiti. Manzè fè yon bèl biznis an Ayiti. Se mwen k ap pale mesye. M pa nan frè m, m pa rayi l. M pa gen pwoblèm avè l, m pa rayi Blondedy. Blondedy pa pi bèl ke madanm mwen. M gon grenn avantaj. Blondedy pa pi bèl pase madanm mwen. Men lè l fè sa k bon an, fò m ka kanpe pou m di monchè, Blondedy bon bagay. Paske lè w gon moun nan eta peyi sa ye a la, li chwazi envesti kòb li ladan l, ann bat bravo pou li. E pa lè l fè sa k pa bon sèlman pou nou pral voye moute, non m pa dakò nan sa. E cho sa a, e sa k fè, gen anpil moun ki pa konprann Oya cho, gen anpil moun ki pa konprann Oya cho, non nou pa voye moute sèlman. Depi w fè sa k bon, mwen m gen kè m di w fè sa k bon. Blondedy fè sa k bon. Li fon biznis, li gen 6 a 7, 8 moun k ap travay pou li. Yow, l ap ede n Ayiti. Paske n Ayiti, depi w ap travay nan kay la w se wa. Nan chak moun sa kay Blondedy, lakay yo yo se wa. Lakay yo, yo garanti kay yo, yo gon ti pwovizyon y ap fè kanmenm, y ap mete nan kay la. Tande byen sa m pral di a la. Tande byen sa m pral, tande, voye moute a gen lè l. Nou konnen mwen menm m pa give a fuck. Nou konnen voye moute a gen lè l, men la ann ba Blondedy bèl la. Li merite bèl la, ann ba l bèl la, men ann atann, aprè tout Dimanch Zen, m pral pale de pwogram nan. Men m respekte kouraj li. Sa klè. Mwen m respekte kouraj Blondedy. Manzè fè yon bèl studio an Ayiti. La pou tout moun al fè zong. Menm si m al an Ayiti, si m an Ayiti m pral fè zong mwen la, paske l pwòp, li bèl. Se yon pwomosyon gratis m ap ba li. Men si m al an Ayiti, m pral fè zong mwen nan bagay Blondedy a paske l bèl, li pwòp. Tande, depi moun nan pwòp, li bèl, m renmen l. Ey, mwen m pa nan voye moute pou okenn malerèz sa yo. Yo pa youn pa pi bèl pase m. Paske li fè yon bagay ki touche m. Blondedy fè yon bagay ki rive sou mwen. M pa vin la vin sakrifye l, vin tiye l chak jou. Non! M ka gen lòt pwoblèm mwen avè l, men sa l fè a, yon biznis an Ayiti, pandan n Ayiti nan eta sa, pou moun chwazi envesti tout kòb sa, mete tout kòb sa nan peyi a la, ann bat bravo pou Blondedy. Mwen menm sa m ap fè l a tout kè m, m pa gen foli fake, m pa fè byen a moun sa yo. Blondedy pa alèz ni ke madanm mwen ni pase m. Blondedy se yon malerèz k ap fè efò, ki fè ti studio l, mwen m ap apresye sa l fè a la. Ayisyen, ann sipòte lè moun fè sa k bon. E pa kòmsi kote k pa bon sèlman pou chita w ap tiye l, non m pa ladann. Li fè sa k bon, fò m pale m di l fè sa k bon. A klè, mwen m gon grenn pwoblèm avèk medam yo, se chante a. M gon grenn pwoblèm avèk ni Blondedy ni Florence, se chante a. Men aprè sa medam yo kreye bòz yo pou yo fè kòb yo, kite yo fè kòb yo. Mwen m gon grenn pwoblèm avèk Blondedy, se kokorat ki dèyè l yo. E kokorat k ap jape yo. E grenn pwoblèm sa m gen ak Blondedy. Men aprè sa e pa mwen m gen avè l. M pa gen pèsonèl ni avèk ni Florence, ni Blondedy, ni Rutshelle. M pa gen avèk medam sa yo. Mwen m renmen yo. San yo menm pa gen Oye Show. San medam sa yo pa gen Oye Show. Mwen m pa gen avèk medam yo. M renmen medam yo. Mwen renmen foug Blondedy. Lè w gon fanm tankou Blondedy ki fè gwosè mouvman sa an Ayiti, ann bat bravo pou li. E pa vin denigre l la. Mwen m pap denigre Blondedy. M fè, m pale de sa l fè k pa bon. Si w poko konprann Oye Show, yo, ou chaje pwoblèm. Paske Oye Show, nou pa nan kont a moun. Nou pale verite nan biznis lan, sa k fèt nou pale de li. Blondedy pa konn chante. Si Blondedy te fò, pwogram, pwogram, non, pwogram sa m pale de li demen. Pwogram Blondedy a m ap pale de li demen, nan Dimanch Zen, men m bay respè a, mwen menm Jimmy Danger, m bay respè a la, pandan lemond ap gade jou sa. Blondedy chérie, anpil love, anpil respè, ou fè yon gwo bagay an Ayiti, ou ede moun, ou ede moun, ou gen 5 a 6, 7 moun k ap travay pou ou, paske chak moun sa yo, gen nenpòt 7 a 8 moun ki sou kont yo. Tande byen sa m pral di a la. La m trè serye, tande byen sa m pral di a la. Chak moun sa yo k ap travay kote Blondedy a la, yo gen nenpòt 5 a 6 moun sou kont yo. Sa vle di Blondedy fè yon gwo travay an Ayiti. Pandan gen nèg ki gen kòb nan men yo, yo pa fè sa Blondedy fè a. Mwen, tande, m pa vin la vin fa kòmsi vin, kòmsi m konnen se sa nou renmen. Men, lè l fè sa k bon tou, fò m gen kè tou. E m se moun. M se yon moun, m pa yon visye. Jimmy Danger se yon moun. Jimmy Danger se yon moun. E sa k fè medam sa yo, m pa gen anyen avè yo. M gen pwoblèm avèk antouraj yo. Medam sa yo m pa gen anyen avè yo. M gen pwoblèm avèk antouraj yo. Moun sal sa yo, k ap dòmi sou pinèz, k ap fè kaka, gen foli. Oh, m se Blondedy. Nou pa anyen, Blondedy pa konnen nou. Gwe ki fatra k ap jwe la, Blondedy pa konnen yo. Konsa tou l ka konnen yo, gen anpil nan yo tou l pa konnen. Men lè m chwazi m fè sa, m pa fè l pou anyen, m fè l pou respè. Ann respekte yon moun k ap travay, yon moun ki pran kòb li k al envesti l ann Ayiti. Pandan yon peyi tèt anba, ou pa konn kiyès ki ka kidnape w, ou pa konn kiyès ki p ap kidnape w. La a, nou ka rayi Blondedy, li ka gen tout defo. Blondedy ka gen tout defo, ann bat bravo pou gwosè travay sa l fè a la. Li gen nenpòt 6 a 7 moun k ap travay avè l, e 6 a 7 moun sa yo, gen nou, chak moun sa yo gen nenpòt 5 a 6 moun ki sou kont yo, manman, papa, frè, sè, tout sou kont yo. Se kòb Blondedy pral bay la la, ki pral mete manje nan kay la. Li ka gen defo l pa konn chante, li ka gen defo l met fo bounda, wi fo bounda, tout se fo bounda pa konn chante. Sa vle di gen dosye, e menm jan tou, e nou gen dosye, nou, e menm jan tou nou gen dosye Florence Kalaliwood, m ap manyen dosye sa demen nan Dimanch Zen, gen dosye nou wè m pa manyen la, m kite yo pou Dimanch Zen. Sa vle kòmsi dosye, dosye Blondedy a la, respè a fò n ba l respè a. M pa byen konnen kijan sa ye, sa men tande byen mwen menm. Moun mache figi a l poko fèt. Paske m gen pwoblèm m pa gen. E bon ti grangou k ap fè cho sa. M chwazi ba l bèl la paske li merite l. Paske depi cho sa fèt m ap plen mounda l. Depi cho sa fèt m ap plen mounda Blondedy. Men si l fè sa k bon an, mesye fò m ka gen kè pou m di monchè Blondedy li fè l. Lè l fè l fò m di l fè l. E menm jan tou si Florence ale Hollywood, m ap kanpe m di Florence fè Hollywood bon bagay paske medam yo ap travay. M pa nan klan, m pa nan X, m pa nan Z. Ay moun sa yo m pa bezwen yo. Depi w peye OIH yon pwomosyon, m ap ba w pwomosyon. M pa nan klan isi a la. Si m te nan klan, cho sa a kraze deja. Men depi yon moun fè yon bagay ki bon, fò m kanpe paske m son yo, yo, m son gason m ye. Jimmy Danger son gason. M pa vin la vin dekouraje yon moun pandan l fè yon bagay ki bon e m ap denigre yon moun ki fè yon bagay ki bon. Studio yon bèl studio an Ayiti. Blondedy bon bagay kouraj cheri enjoy mwen menm se Jimmy Danger. M pa bezwen w pou anyen, m pa bezwen w pou anyen. M pa bezwen w pou anyen men ou fè yon bon bagay, m bat bwavo pou ou, bon bagay kenbe la. E biznis mizik lan, e pa de koze nou pral pale, nou gen dosye Klass ki bloke Club Kawo, e nou gen dosye T-Vice nan Tampa ki fè 23 moun. E nou gen T-Vice nan Tampa ki fè 23 moun. Mesye m ap mande nèg yo èske se la fin du monde? M ap mande nèg yo èske se la fin du monde? Nou gen T-Vice ki remèt nou 23 moun nan Tampa. M gen di tout kote, e dosye sa ki vin jwenn mwen, T-Vice remèt nou 23 moun nan Tampa. An nèg sa, dosye sa yo, e pa nou gen Oya Show number one, nou gen Oya Show number two. Nou gen tan devan nou pou n enjoy. Gen dosye nou pral manyen, gen dosye fò n manyen, gen dosye nou pa m se Jimmy Danger. Gen dosye fò n manyen, gen dosye nou pa ka kite. Gen dosye nou pa ka kite, non pa m se Jimmy Danger. 654, e pa bliye, e gwo dosye Doc G. E dosye Doc G, E nou gen dosye Doc G. E nou gen dosye Doc G. Nou pral manyen talè konsa. E nou gen dosye Doc G. E nou gen dosye Doc. E nou gen Doc G. Nou pral manyen talè konsa. Kòm ti vakabon k al nan cho flev k ap chache fanm. M ap mande nèg sa yo èske se la fin du monde? M ap mande nèg sa yo èske se la fin du monde pou nan gwosè peyi sa pou ap di monchè se nèg ki pou ba w fanm? Kounye a la pou nan gwosè peyi sa e voice note Doc G a nou pral jwenn nan Oryes number 2. Voice note Doc G a nou pral jwenn nan Oryes show number 2. Pou moutre w kijan kote biznis la prale. Kote n ap rive, se la pou moutre w kote n ap rive. Kote biznis sa a, kote n ap rive, men pa bliye nou gon gwo djaz. E nou gon gwo djaz nou pral prezante nou jodi a la, ki rele Kafèl. Nèg yo Kafèl. Nou gon gwo djaz, m pral lage la, ki rele Kafèl. Nèg yo gen talan. Ti mesye Mexique mwen yo. E pa bliye, manager Roland, youn nan pi gwo manager Mexique bay, li rele Roland. Mesye gen koze mesye, gen talan, men e vann yo pa vann yo. Ann tande djaz sa. Ann tande mesye yo. Chantè sa. Mèsi a ou menm ki tap gade videyo a, pa bliye si w nouvo abòne kite yon like, kite yon kòmantè. Se jan nou kapab tande l la li tap felisite Blondedy paske Blondedy gen fòs li gen kouraj paske li al rejè biznis li an Ayiti malgre bagay yo pa fin twò nòmal nan peyi a. Ok m rete pou m di w konsa, si w fèk vini abòne sou chanèl la pou w pa rate anyen ok epi m ap fè w konnen ke chanèl sa li la pou n prezante w tout zen. M rete pou m di nou ankò nan yon lòt videyo.